Jodi a yon moun ki antre sou chanèl sa pa bliye abòne e tande sa m pral di nou menm nasyon ayisyen k ap koute m sou rezo a, kote nou wè an Ayiti mezanmi gen anpil moun ki renmen lè y ap pale verite, gen anpil moun ki pa renmen lè moun ap pale de verite, nou wè an Ayiti zòn pa two santral gen Mibalè. Ench, Tonmond, zòn sa yo n ap gade yon seri de gran nèg ki koupe limyè a. Kounye a yo oblije w ap vann pano solèy yo pou moun yo ka achte mezanmi. Jounen jodi a la gen anpil moun ki renmen lè gen yon prezidan an Ayiti mezanmi nou menm nasyon ayisyen se yon nasyon ki pa janm reflechi. Lè anvan gen yon prezidan k moute sou yon pouvwa mezanmi fò nou rale zòrèy li si nou pa rale zòrèy li pou nou konn sa prezidan sa pral fè nan peyi a nou pap janm ka wè Ayiti mezanmi ap fè yon chanjman map gade lè vye vòlò sa k rele Ariel Henry te sou pouvwa mezanmi pèp la gen 1 an pral 2 zan ap soufri an Ayiti mezanmi de afè limyè e map gade zòn ki rele Mibalè si yo bay limyè a yon ti tan mezanmi yo pa bay li ankò jounen jodi a la Guy Philippe ap fè anpil gwo batay pou pèp la mezanmi ameriken kanpe li di w konsa tout tan yo wè Barbecue kanpe move sou a tout nèg li yo mezanmi yo pap janm bay Guy Philippe chè la e pou sa nou wè an Ayiti jou an jou bagay yo ap pi rèd e gon dosye ankò mezanmi si Guy Philippe panse li pral pran pouvwa a konsa bagay yo pap dous pou li nou wè sak te pase.